Sa, men vrè Ayisyen an. Ou wè la sou kay sa, gen nèg se wòch ki nan men yo. Gen nèg ki gen manchèt. Gen nèg tout gen bon ti bagay nan men yo. W ap wè gon nèg la k kouche atè a, se bal misye ap vide nan 51 vagabon atè. Frè ak sè m ki nan lemonn, kòman nou ye? Bon, n kapab di depi semèn dènyè la, gon seri de dispozitivite, gon seri de aksyon rive nan demaraj semèn sa. Gon seri de imaj ki ap vin jwenn nou, ki fè nou repran konfyans, donk ki ba nou kè kontan, ki yon santiman de retwouvay, nou anvi santi ke pèp ayisyen an ki t ap dòmi, on dirè ke l kòmanse pase dlo nan vizaj li. E lè l konprann, li voye je l, li gade l wè Etazini, Kanada, Lafrans, s on plan, s on konplo ke yo te fè avèk bandi anndan ki monte yon sistèm pou fè ke finalman otodestriksyon l vini avèk pwòp men pa nou. Donk sou baz sa, nou kòmanse konprann nesesite pou nou òganize nou, pou n mete lapè nan kan kidnapè yo. Pa gen anyen, pa gen a sòtir de la. E sou baz sa, nou rann nou kont ke kòman nenpòt 10, 15, 20 ti malandren kapab ap, kòmsi a zam nan men yo, epi lè nou sène anwo, nou sène anba, nou met dòmi nan je yo. Dan le ka kontrè, kisa nou gen? Nou gen de twa ti vagabon ki kanpe, ki tire sou yon bis ki gen 50 moun, nou wè timoun, manman, papa, trip yo deyò. Donk nou santi lè nou fè l nan sans opoze a, menm si yo 10, 15, nou ka met dòmi nan je yo. E m panse youn nan bagay ki te konn ba nou premye sonnèt dalam, se lòske ti vagabon sa yo ki te monte bato lapolis te pyeje yo, e n te wè yo ap kriye, ap rele wi, wi, wi bèl bòs. Donk sa se te deja yon prèv pou te montre nou ke zagribay sa yo te gen frajilite, yo ka kouri, yo ka rele. Donk si yo pa ka, nou pa ka kite dlo nan je nou, ap mete nou sèl zòn, nou sèl bò. Donk nou mande se kontinye ede moun yo sou rezo sosyal yo, kontinye veye, paske nou gen nan zòn Peguivil, nou gen nan zòn Petyonvil, zòn de, moun pa ka dòmi. E san konte lòt kote nou wè nan zòn Minotri, sa nou wè masak ke nèg sa yo kontinye ap fè. Donk pèp ayisyen, se pou n konprann nan sitiyasyon n ye a, si nou nan enkapasite pou n met tèt nou deyò, ebyen finalman ankenn moun non pa p ap vin fè anyen pou nou, e bandi yo ap santi ke nòmalman, e moun ki mete sitiyasyon ap toujou met sitiyasyon yo pou yo ka vini. Men si se nou ki pran desizyon an, nou manje bandi, m ba n garanti, n ap fè d'une pierre deux coups. 1, n ap fè yon bandi konprann jounèlman w leve w pran yon zam ou met nan men w pran lari, chans pou retounen an li minim. Dezyèmman, yon lòt ti vagabon, ti sangwen, ti banben ki nan katye a k ap sèvi antèn, ki se yon potansyèl fiti kidnapè, li konsyan ke l rann li kont kisa k ka rive l. Donk deja, n ap konprann ke liy sa a se yon liy se lanmò ke l kiltive ladan l. Nèg la prefere pou l konnen èske se latè pou l tounen al plante, èske se mande pou l mande oubyen se yon travay pou l chèche pou l fè. Ke l chèche yon travay pou l fè. E an menm tan tou, li enpòtan tou pou nou gon siyal klè tou pou n voye bay machin k ap pwodui moun sa yo, bay machin ki met peyi a nan sitiyasyon sa. Sepandan, nou pa pral fè gwo literati, paske m p ap ba n manti, mwen menm depi maten m pa t gen chans, e m ap gade imaj yo, anpil kè kontan mesye, ti Ayisyen, Ayisyen m kontan anpil. Mwen se de ti vagabon, ti banben, ti sangwen, ki ap domine lavi yon moun, ki fè yon peyi envivab, e kontinye, kontinye pwogram sa. E m t ap tande King Henry tou, e m konnen gen anpil moun t ap tande mesye François. Gen anpil Ayisyen m konnen nan fon nou menm gon jwa imans, paske nou wè pèp la kòmanse sekwe. Nou pa ka lach konsa! Nou pa ka di nou se pèp ki goumen a zam nan men nou, a baton avèk pye atè. Nou pran endepandans nou. Epi kòmsi pou n kite yon pakèt bann ti vagabon, epi yo itilize ap manipile nan mitan nou pou n kite yo fè sa yo vle. Non, nou pa ka fè l konsa, non! E jounen jodi an, nan tout katye ke nou ye, pran non nèg yo, pran foto yo, mesye. Paske gon revèy ki pou genyen. Depi yon nèg te konn kanpe nan ran bandi, li dwe disparèt. E chè nèg sa yo, san yo dwe tounen angrè pou fiti Ayiti an, pou nouvèl Ayiti an renèt. E afè nòmal. Sa pa idantite ayisyen. Vòlè, detwi, vyole moun, sa pa idantite n. Kèlkeswa rezon, sikonstans ki mennen yon Ayisyen se liy sa w pran, m p ap ba w manti. M pa konnen. Depi w wè se nan liy sa w pran, ou gon move, ou gon espri degareman ki fè w ekate w de sa w te ye an. Sa pa ayisyen. Donk depi w rive nan liy, m pa menm konn kondisyon k mennen w nan sa w ye a. Depi se nan liy sa w ale, nou konn sa le salaire du péché l ye. Wè, donk jan n ap di an, nou tout konn kisa le salaire du péché sa l ye, se lamò. Donk depi yon Ayisyen ka rive yon kote pou gon espri degareman k pran w, pou w anvayi, kèlkeswa sa k gen, parapò tout sa k gen nan lavi a, pou w rann ou kont, se yon zam pou w pran, pou w mete l, pou w pwente l kont yon frè w, kont yon sè w. Aprè sa, pou w kanpe, pou w pran l yon kote, pou w sekestre l, e pou w rive yon kote pou w ap pran telefòn, pou w ap itilize sa, pou w ap mande paran l lajan, pou w ap vide grès e plastik sou li menm, pou w ap bat li, pou w ap souflete l. Konsyans sa nou te gen, bout tè sa! Tè sa k rele peyi Dayiti an, gon pakèt kriminèl ki vin met sou li, ki fè anpil, ki fè jenosid, ki aneyanti moun ki te sou li. Men gwoup de moun ki te bay tèt yo pote non Ayisyen ki te repran premye non ki te genyen an, yo te dekri sa anndan plan yo. Ke bout tè sa, kèlkeswa kote moun ap soufri sou latè, kèlkeswa moun ki aspire pou vin lib, k ap soufri nan nanm yo, k ap soufri nan po yo, k ap soufri nan egzistans yo, gen pou mete pye sou bout tè sa a. Dorenavan, ou se yon moun lib. E ankenn lòt pouvwa, ankenn lòt otorite pa ka sot lòt kote l vini pou vin remete w nan esklavaj, pou vin fè w viv lanfè. Donk, jodi a, si yon zagribay, yon sangwen, ka rive pou bay tèt ou pote non sa a yo rele Ayisyen an, ki se premye pèp inik nasyon nan mond lan, ki devlope solidarite dè pèp, dè nasyon, ki pran lame l ki voye moun al mouri pou koz ki pa koz pèsonèl li. Pou sitiyasyon, se pa nesesèman li menm l ap viv. E li menm rive la, li ekspòte sitiyasyon sa a, menm kont lòt pèp ki te fè l mal, rien que dans l'objectif de libérer, de porter sa modeste contribution à la liberté. Donk, lè yon grenn moun, ou sou bout tè sa a, pou w ap respire, ou konn istwa l, w ap viv sa k ladan l, pou itilize kidnaping, sekestrasyon, kòm zam pou ap detwi imen pa yo dotanplis, se Ayisyen parèy ou w ap fè l. Pa gen kenn mo, pa gen kenn kote, pa gen kenn akseptasyon posib e lojik pou yon moun pral tande nan men w pou di w non Ayisyen. Donk depi w vini se zak sa yo w ap fè sou tè Dayiti. Pwòp dlo kò w dwe benyen kò w. E fòk chè w fò l tounen angrè pou fè renèt Ayiti, pou nouvèl Ayiti a fèt. Li pa nòmal. Donk pèp ayisyen, bravo! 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 E kontinye mache pran kidnapè nan zòn yo, nan geto yo, kote yo ye. Minotri, Dèlma, sant, Plato, whatever kote ke yo ye, Petyonvil, la. Mezanmi, Fèmat kote yon kote moun konnen, kote pezib. Lè yon Ayisyen ale w al resous yo chak ane. Pou nèg sa yo rive yo mete peyi sa nan eta sa, epi kòmsi pou pèp ayisyen kanpe nap gade, nou pa wè entènasyonal la kanpe lap gade non, se poun pwouvel ke manje gate, manje ranje sa al mete a la, enben manje sa nap defèt li nan mitan nou. Ayisyen m kòmanse fyè de nou. Kontinye netwayaj la, mete kidnapè hors d'état de nuire, pouse lapè nan kan kidnapè. Veye w, jenn gason k antre nan kidnaping, lavi w dwe fini sou sòl ayisyen. Si se sa w jwenn kòm pwofesyon w vann diason. Jenn fanm, jenn gason, nèg kap fè tèn, ou dwe mete fen nan sa. Fòk rèn Izo, 5 segond, lanmò 100 jou. Nèg sa yo dwe rete kòm yon move kochma, yon move souvni nan lespri moun. Tè sa a, pitit li dwe ka tounen ladan l pou envesti. Pitit li dwe, yon fwa ke l fin avè yo, fò l mache pran dirijan wi ki kreye yo. Pil senatè, pil zagribay. E san konte jounalis ki te konn ap itilize mikwo yo. Jounalis ki te konn ap itilize mikwo yo pou bay bandi 5 segond pale. M pa konn non zagribay sa paske m pa konn pèdi tan m gad vagabay sa yo. K ap pran voice pataje sou WhatsApp pou fè bandi parèy yo paske y ap travay pou yo. Nèg ke bandi ap, nou pa dwe neglije yo paske yo se machin ki pwovoke sa. Lè n soti fò n bay moun ki ba yo pouvwa yo, mete yo, mete nan men yo tou. Paske yo pa inosan, yo pa inosan nan sa k ap pase Ayiti a. Jounalis yo gon gran responsablite, nèg ki konn ap ouvè mikwo yo bay bandi, bay gang pale. Sa se la l soti. Senatè, nèg ki pran pòs k ap pale, k ap bay nèg yo zam, prezidan, k ap pral ba yo kòb, k ap pral ba yo anvlòp jòn, ki pran, non! Nou dwe deba, paske nèg sa yo se dènye mayon an. Pase pran yo, fò n pran fabrikatè yo tou. Fò n pran moun ki kreye yo a. Epi e sa epi blan n ap kanpe gade yo tou nou menm. Paske nou konnen ke yo pa inosan. Yo pa inosan. Se yo menm menm. Epi Ayisyen pou n pran destine nan men. Pou n pran destine nan men. Pou n pa pèmèt ke blan, fò n òganize n pou blan pa vin ba nou lamen. Pwochen direksyon k ap gen pou Ayiti, blan pa gen pou l poze pyon. Men pou fè sa fò n ka ini nou, fò n ka òganize nou. Pou n repati sou kote fòk nou chita, epi pou nou prensip Desalin yo pou yo reyini an Ayiti. Ou pa kab viv an Ayiti pou se prensip ameriken, prensip Kanada ak Lafrans, non, sa se lekontrè de sa k w ap an Ayiti ankò. Ou vin nan yon gwo savann, ou pa wè jan Dominiken ap dòmi, Dominikani ap dòmi la sou do nou la, pou l patisipe nan dewoutman nou. Fò nou mete prensip Desalin yo, prensip 1805. Fò n òganize n. Antouka, m renmen sa m wè a, m pa rete twò long. Woo, m renmen Ayisyen, nou fè m kontan, nou ban m espwa, nou ban m espwa. Ayibobo! Ke Bondye lavi a pwoteje nou. Pawòl di souvren, filozòf analfabèt, mwen vwe pou tout tan gen tan. Respekte, m renmen n anpil Ayisyen.